Sa va? Sa k ap fèt la, gason? Ah, ou konnen. Ki bò vant voye w la? Dat m pa wè w. Dat m pa wè w nan kay isit. Monchè, menm mwen m pa konn ki vant voye m la. Sof ke jodi a, se yon fòk pou m te vin la. Non, men pale avè m non. Pitit gason m gen pwoblèm. Men sèlman Ginen ou moute pou konn enspektè. Papa, kòm se pou rezon sa k fè m vin la. Paske m konnen m fè yon derespektan, men m pa t gen lechwa. Paske nan moman m pa t pou kò m. Men ou poko di m ki derespektan ou fè a sèlman, m ap wè se menm liy nan, si sa w anonse m nan se sa. Anmi sa w, dayè m konnen ou pa konn bay manti. Sa w anonse w la se sa. M byen kontan konn sa. Paske anmi se rezon sa ki fè m vin la. Paske se paske ou pa konn bay manti, tout kote m ale, m pa ka jwenn solisyon. Men se pa mwen ki chwazi ale non, se mennen yo mennen m. Sa vle di, e pwoblèm nan pa janm ka rezoud. Men, m pa gen lechwa, m oblije vin lakay ou la. De tout fason, se pou fè sa pou mwen. Monchè, m twouve pou jan m zanmi w, pou jan n alèz, se yon mank dega li ye, se yon derespektan. Derespektan anpil. Paske ou konn bitasyon lakay mwen pa konn bay manti. Se trayi la tou mouri la. Sa w bezwen w ap jwenn li sou de ti chèz la. M konn sa deja wi papa. Ou pa ka kite lakay ou ki rele w chèmèt chèmètrès pou pral janbe kafou pou al dèyè l. Defwa ou konn rive deyò se lakay ou voye nan bitasyon w. Paske ou pa ka kite m la antanke yon pon. Mwen zetwal prentan. Ou se pitit kay la, ou se pitit fèy la, nou ka limen balèn la tou ansanm. Ou kite m pou al yon lòt kote. Depi lè w ale a, bitasyon an avèti m sa, men m te di kite w kouri bourik ou, pa gen kouri ki pa gen bouke. M ap tann ou nan chemen jennen an. Sa w di a l reyèl. Zetwal la file wo. Se pa fòt mwen m di w sa deja. Se paske se pa mwen sèl. Enben, si se te pou mwen, lèzòm, m pa t ap fè anyen pou ou. Kòm Ginen an di m, w ap kase zòtèy ou gen pou tounen vini. Depi nou tounen, se ba nou gras, depi nou mande padon konsyan tò nou, m ap frape pou ou. M ap frape pou ou, pa gen pwoblèm, m ap frape pou ou, men, w ap peye. Paske w al gaspiye tout lajan an deyò a. Se vre lè m ap danse, ou ka pot sa w vle a. Ou konnen byen kay isi travay, lè n fin travay, se aprè prèv ou peye. Men m te di Ginen an, si pou m travay pou ou, fò w peye m dabò. W ap met kòb ou atè, epi pou m ka frape pou ou. Epi pa gen pwoblèm papa, sa e kondisyon m pa t kò. Just di m kantite a li ye epi pou m fè tout sa k depann de mwen pou m ba ou l paske solisyon m bezwen. Non lè w di pou bon mwen non, w pa gen kòb la. Non m pa genyen l la. Sa vle di m pral chèche l pou m pote l pou ou. Deja e pitit kay ou ye, m pa ka di w non non, m ap frape pou ou. Men la sèl choz, fò nou gon dèt. Wi. Fò nou gon dèt. Se wi ak nou t fè moun. Bon, sa se si w vle. Ou konn sa se kay Ginen an, kay cho a la. Sa k fè se nan Ginen an m vini, m konn se pitit Ginen an ou ye, m vin nan Ginen an pou ou. Enben gason m, sa k ap travèse w la, m pa bezwen fè pil literati ansanm avèk ou. Nan biznis ou an ki pa ka mache a m ap ba w sa a. Fò m ta mare l pou ou wi. Paske li gon zonbi ladan l. W ap sèlman rive, w ap plante boutèy sa tèt anba e m ap ba w 3 mo de pouvwa. Lè se ou k ap antre, w ap sèlman di m. Epi zafè lòt k al antre san w pa voye. Si w gen madanm, pale madanm ou. Ou gen pitit ou, pale pitit ou. Oke? M ap annik sèlman ba ou l avèk 3 mo de pouvwa, w ap sèlman plante l tèt anba devan biznis ou. Epi tout bagay w ap mache. W a sonje. Nan bitasyon la w te vini. Pran nan men goch mwen tanpri. Ok. Pa gen pwoblèm. Ou mèt ale wi. Sonje. Wi, m pa nan ka ale la, m just voye kòb la pou mwen. Pa gen pwoblèm. M ap pote l byen rapid pou ou la. Pa lese m di pwovèb fè byen se frèt la non. Non. Pa gen pwoblèm. Dakò papa. Ou mèt lage pye w gason m. Ale pa di mèsi non. Dakò papa. Enben ok papa. Si se pa ginen m pa tap met men non. Si se pa ginen m pa tap met men. Kòm m pa sou kont tèt mwen, m pa met tèt mwen. Se sa k fè m met tèt mwen. M pa tap fè anyen pou li la paske l al depanse pil lajan l lòt kote, kan l vin la se la pou l vin pran peyi a. Fò lwa sa yo manyen kite sòt. E pa paske n ginen pou n ap travay pou ti kras kòb. Sa k fè touye m rache m, bon m lwa cho. M konnen m mouri, m mouri. M gen kòb tou, m fout gen kòb. Ben ok. Sa se pa pitit malfektè anba a? Ou site non? Yo! Sa w fè la menm? Kòman ou wè sa m ap fè a? Sa di ou al kay, tout kote ou kouche ou alèz menm. Yo! Ya pa la misye rete la e dòmi l ap dòmi menm. Men mwen. Yo! Sa w konnen k pase menn? Kot papa w m ta pral anba la, m tou pa wè l ankò. Sa pou konn fè avè l? Pa konn vòlò non. Pa menm malfektè, pa vòlò non, sa pou fè l? Kit malfektè, kit vòlò, li pa prèske menm bagay la menn. Tande non menn, m pa bezwen al kote l ankò talè a, m sot kote l menn, on kòb m ap ba w ba li mwen menm. Paske yon bagay m te ki te gen pou l fè mwen, kounye a m ap ba w kòb la ba li. Sa misye ki la l ap fèmen nan valiz mwen la menn? An bon kidnape kòb la menn? Ou di pou papa m, m ap. Wi, pou papa w li ye menm, pou papa w li ye menm. M konnen ou pral ba li l. M ap kase tout tèt ou zanmi. Ou konnen pou kisa w pran m? Sa w konnen k pase menm? W ap di l men sa m voye ba li menm pou travay la menm. M prese la, m p ap gentan ale. Ba l kòb la mwen menm. Ki travay pa m te fè pou ou? Ou pa bezwen konnen menm. Ba l kòb la mwen tande papa. Men si l pa la, e mwen k ap fè travay pou ou wi. Ki travay w ap fè mwen wi, gangon e? Konbyen kòb sa ye? Ou pa bezwen konn konbyen kòb li ye. Zanmi, vlope kòb la bay papa w mwen menm. Bay papa w li. E pa m pral bay li menm. Oh, anben kòb misye li ye? Kisa pou fè kòb la menm? Pa m tou di ban m verifye. Kisa l di w pou verifye a menm? Kòb yo se. Kòb la, bay kòb la, m konnen w renmen jwe aza, w al jwe aza a kòb la. M pral bay pa m. Dyab la fout manje w. M pral bay pa m. Kèt! Ki kaka m fè la? Ey! E pa m bay misye kòb la bay moun. Jan misye vòlè sa menm m al bay misye kòb la bay moun. Piga misye vòlè kòb moun yo non men. Antouka, e pa pa l. M pa konnen si l pa bay kòb la, dyab la manje l. Bèl ti bagay. L ap renmen l, l ap renmen l. Paske l konnen sa, l abitye wè mwen menm tou. Pa! Wi. Ake la. Apa mwen. Kote w pa bay zak nan mwen la? Pa di m se zak w al fè deyò ankò. Ki travay pou? M t ap dòmi la, yo ban m yon travay. M fè travay la. An, nan dòmi ou fè travay la? Se pa nan dòmi a. M t ap dòmi epi yo rele m, yo ban m yon travay. M pa konnen yo rele travay, m pa konnen mwen travay. Oh, se Nicolas papa, se jistis. Yon gason ki nan. M pa konnen mwen travay la. Kiyès ki e sou kot mwen la? Nou travay ki fò, ki lè? Ede m fè kisa? Ou ede m ou pran kòb yo la w ale? Pa di m son vye tenten w al fè ankò. Wap tande m pa, ou bon ti bagay, wap bon pou tande mizik ba yo, mizik lwa wi. Si se pou tande mizik lwa, ti bagay sa yo, pale m de yo. Ay, Djebedel, Djebeel. Monchè, yo di m yo bon wi. Yo di m yo bon. M ap tande mizik ladann vre wi, men M ta swete se yon bon kòb. Pa konn pran move kòb. Ta swete se yon bon kòb. Kòb pa bon kòb. E menm, e menm. Ebyen, bon, ban mwen non m fò m tande yon ti mizik. Pa kore avè l non ba. Tande mizik sèlman. Enben, pa gen pwoblèm. M ap vini, m pral fè lòt travay. Enben, degaje w. Pou m vini yon lòt pi gwo ankò. Atansyon! Lè w ap vini yon pi gwo. Ay bay, ay bay ènjan tou. Sèl nan bitasyon lakay mwen, sèl nan badji lakay mwen. Pran yon ti radyo minista konsa mwen m pa konn non li non, m pa konn fanmi, m pa konn ras li. Sèlman m ap tande vodou sou li. L ap jwe byen konsa, si l pran pou l jwe byen. Sa k gen nan kay la, sa k gen nan kay la? Ah, ou pa granmoun, ou pa granmoun. Ou pa granmoun. Pa granmoun papa. Ou pa granmoun. Ou konnen m konn derespekte granmoun? Non men, tann dat m fè yon bagay pou ou, sè si ou jwenn rezilta w. Oh! Mwen m pa gen kou manke mwen menm. Bon se rezilta m jwenn pou sa m fin la. Mwen men kote kòb la? Kòman kote kòb la? Kòman kote? Mwen se kesyon. M di kote lajan an paske ou te ou sou rezilta ou te vin peye m la kote kòb la. Ou tande sa w di a? Bon se mwen ki pale w mande m si m tande kote kòb la paske m nan Non, ak rezon m di w èske w tande sa w di a? Pale avè m. Le jou menm ke m rankontre avèk pitit ou a t kouche anba mango fransik la. M ba l kòb la pou l ba ou. Dakò m ap di w pa granmoun. Granmoun vle pase Non. Travay. Tande, tande, se bagay la m ap fè. Kounye a bagay la vin cho, bagay la vin man goumen nan menm moun ap vide sou mwen. W ap tann mwen. Kounye a pandan m ap vini, m kwaze misye kouche nan bouda m, m pran sik la sou ti bout mi an. Kounye a m ba l kòb la ba ou. Ann fè chemen an pi kout. Ou konn sa k pase? Sa se lajan pa w. Li bay tèt li non. M tande l bay tèt li non zak zak, sa e non vòlè. Non, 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 m pa ka tolere konsa. M pa ka tolere konsa. M pa ka tolere l. Non, m pa dwe, paske m bay pitit ou a kòb la. Anben, m ap touche jan m kapab. M bay pitit ou a kòb la. Gason m ou pa dwe, men m ap touche jan m kapab. Non, pa kesyon m pa dwe, m pa prese. Ou pa dwe, paske m ap moutre w pa granmoun. Ou vin fè travay la, se ou ki te met deyò chita sou chèz la. W ap kwaze m, w ap ban m kòb la. Ou pa gen pou kwaze menm madanm mwen pou w ba l kòb. Madanm mwen pa travay. Non, se jan travay la vin fèt la, moun vin ap vide sou mwen. W ap pran yon jou. W ap pran yon jou pou vin peye m. Paske w te pran yon jou pou te mache epi w vini. E le jou menm wi, nan menm jou a m tou m pral peye kòb la m fout ba ou wi. M pa gen pwoblèm. Si w pa deside peye m an bon. Anben jan m wè a la e pitit ou ap manje paske mwen m pa dwe. M pa dwe e pitit ou ap manje. M pa deside peye m an bon ni yo, w ap peye m an movèz ni yo. Sa e nan ou l ye. Sa e nan ou l ye. Anben pitit ou ap peye m tou. Tout sa k konn fèt, yo konn defèt. Anben Fò pitit ou a peye pou m peye w tou. Mwen pa gen pwoblèm. Fò pitit mwen an peye. Anben, m pran nan men w tou. Mèsi anpil. M pran tou. Gen gason nan sa la tou. Mèsi anpil. M pran nan men w tou. Gen gason tou, tou pa vin. Anben, e chache, e chache m chache ti sa m jwenn. Dakò. Pa gen pwoblèm. Pale mwen de sa gason. Pa gen pwoblèm. Anben, pitit ou a pale tou pou sispann fè zak nan lari. Kòm li bay tèt li rele zakzak, pale tou pou sispann fè zak nan lari a. Dakò. E m kwaze avè l tou, kòb la li pa ka pa bay. Rezon nan de plamou. Wi, pa gen pwoblèm. Sa e ginen. Pa gen pwoblèm. Sa fè byen se frè. Se moun ki pa granmoun tou. Paske se mwen ki travay pou ou. Lòt moun pa t travay pou ou. Lè w te nan nesesite, ou mache ou vin la. Malgre m pa nesesite, men ginen yo te gentan di m travay, fò m travay pou ou. M fin travay pou ou, w ap vini, w ap peye m kòb mwen. Ou kwaze yon endividi vin tande k rele tèt li zakzak, swadizan yo di se pitit mwen an, mwen m se Jedeyon m konnen m gen, m pa gen zakzak la, ou ba l kòb. Sa se zafè ou menm ak zakzak ou a. Sèl sa m konnen, jou fèy la tonbe nan dlo a, li pa jou al pou ou. Mwen menm se sa prezan, jou m pa touche kòb sa, jou m pa touche kòb sa, jou m pa touche kòb sa, pa vin rele m se prezan, m ap fout kite metye a. Ou gen pou wè tou, ti magre a, e kòb moun yo l pran l achte sa avè l. Se moun yo ba l kòb la pou li. Li di nèg sa genlè se yon beny pou m fè pou li wi. Mwen m pa vòlè. Bitasyon m pa gen vòlè. M pa ka konprann kòman zakzak fè men l fè lejè konsa non. Antoulèka, m p ap pèdi l non. Yo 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 Vin ba Mache sou mwen zanmi. Kisa? Mache sou mwen. Kè, on se konè mesye? Si m konnen w. M pa di w si w konnen m, m di èske w se konè? Sa vle di, kote w jwenn a mo sa? Kiyès ki ba w mo franse sa di? Mèt mwen. Mèt ou? Men sa pou fè m tou. Bon m di w, sa vle di ou menm ou p ap chanje? Sa vle di lè w bay tèt ou non rele zakzak la, sa vle di e zak w ap mache. Kòman w fè konn non sa tou? Kote, talè, kote w soti? Zanmi m, kot kòb m te bay papa w la? Kòm mèt te gen a kòb kòm. Who is this madman? And where did this madman come from?